bonswa. Kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. Donk, videyo sa se kontinwite premyè videyo m te poste sou afè inivèsite yo. Donk, m te di l deja ke m pral pale de UNILA. Ansanm avè m la, mwen genyen moun ki inisye pwojè an. Donk, se te ide pa l pou l te al pale ansanm avèk moun inivèsite yo pou yo te bay chans avèk Ayisyen ki nan nenpòt kote nan mond lan. Il suffit ke w pwouve ke w se Ayisyen, ou kapab vin etidye nan UNILA gratis ti cheri. Donk, mwen gen ansanm avè m, jan m te di l nan premyè videyo an, ansyen etidyan UNILA, apèn gradye an ekonomi, donk li gen yon fòmasyon nan dwa imen, Vigor nan peyi Espay. Donk li ansanm avè m la, li pral pale nou kòman pwojè an te ye, kòman pwojè an ap dewoule pou jis kounye a. E UNILA, UNILA te gen yon pwosesis pou Ayisyen ki te rele ProHaiti. Se byen malerezman, donk, pwosesis lan pa an kou ankò, donk yo kanpe l, nou pa konnen si y ap vin avè l oubyen si y ap toujou kontinye jan sa ye pou kounye a. Ansanm avè m nou gen Stefa. Bonswa Stefa, kòman ye, sa k ap fèt? Bonswa Alisha, kòman w ye Alisha? Tout bagay anfòm? Mwen byen gras a Dye, e pou ou menm? Mwen trè byen gras a Dye, ou konnen n ap gade, n ap fè sa k posib yo, paske ou konnen akoz de pandemi sa k nan mond lan, nou oblije ap fè anpil pridans. Ah wi. Donk Stefa, donk nan videyo jodi an ou konnen kòman l ye, donk w ap prezante w, paske m konnen w se yon responsab, ou se youn nan moun ki te vin avèk ide sa. Donk w ap prezante w epi tou w ap pale nou enpe de pwojè an, kòman pwosesis yo ye, epi n ap kontinye. Alisha, m panse ke ou di tout bagay deja. Jodi a, mwen se Stepha Pierre, mwen apèn fòme an ekonomi a l'Université Fédérale pour l'Intégration de l'Amérique Latine, nan inivèsite. Ki se UNILA? Ki se UNILA, egzakteman. Epi tou, mwen gen yon fòmasyon an dwa imen nan inivèsite Vigo nan peyi Espay. Donk, m te byen di prezantasyon an pou li. Pafè, pafè. E bon, e ou te pale de UNILA. Paske sa k enpòtan pou moun yo konnen ke UNILA se yon inivèsite ki fòme nan ane 2010 pa prezidan Lula. Men inivèsite sa fòme nan 2010, donk nou ka di l gen 10 an? E 2010 a 2020, egzakteman, egzakteman. Inivèsite sa fòme nan yon objektif pou kapab gen yon entegrasyon ant peyi Brezil avèk lòt peyi nan Amerik Latin yo, nan plan edikasyon, nan plan kiltirèl, nan plan politik, nan plan ekonomik, epi yon echanj akademik tou pou kapab rann syantifikman e gen plis rechèch akademik ki fèt. Ebyen, se nan sans sa, inivèsite sa, a vrè di, chak ane, inivèsite sa toujou resevwa prè de 1150 etidyan jiska 1200 etidyan. Donk, w ap pale de etidyan ki soti nan tout Amerik Latin nan. Egzak, sa vle di chak ane, inivèsite a ouvè yon enskripsyon kote gen li kapasite pou resevwa prè de 1150 a 1200 etidyan pa ane. Men sepandan, sou tout etidyan sa yo, 50 pousan nan etidyan sa yo ta sipoze brezilyen, lòt 50 pousan ta sipoze etidyan ki soti nan Amerik Latin nan. Pa egzanp, Chili, Paragwe, Bolivi, Ajantin, Ekwatè, Repiblik Dominikani, Ayiti. Men sof ke nan ka Ayiti a li menm te espesyal. Pa egzanp, lòt etidyan ki soti nan lòt peyi nan Amerik Latin nan, ou te mèt te Brezil, ou te mèt te Chili, depi Cuando las fronteras se rompen, ganamos nuevas experiencias. La construcción del conocimiento no solo ocurre en sala de aula, sino la convivencia, la lengua, la cultura y los intercambios diarios. Estas experiencias amplían los horizontes y Egzakteman. Enben, li te konsa tou pou Dominiken an tou, li konsa tou pou Chilyen an, pou Kiben an. Sa vle di ke il suffit ke ou chita devan ekran òdinatè ou, ou gen tout papye yo mande yo, e ou voye fè enskripsyon. Después de llegar a la UNILA, uno nunca más vuelve a ser el mismo. Rompe tus fronteras. Rompe tus fronteras. Rompe tus fronteras. Nan Brezil, konsa m di nou. Men sepandan, lè ke mwen te inivèsite an 2006, an 2016, dizon, mwen te inivèsite an 2016, pa pwosesis pou Ayiti. Epi lè ke m vin wè ke ki avantaj ki genyen si ke mwen aranje m pou mwen fè dè demach pou ke Ayisyen ki ann Ayiti yo menm kapab enskri, menm jan lòt etidyan ki o Chili enskri, ki yon Paragwe enskri, yon etidyan ki Repiblik Dominikani enskri. Enben, poukisa yon etidyan ayisyen pa ka enskri tou? Egzakteman. Enben, mwen te pran le swen pou m te kapab itilize kòman ke m te kapab fè sa, epi m te pale sa avèk tou avèk dòt konfrè, dòt konsè tou, ki te wè ide a bèl, ki te akonpanye. Epi nou te fè yon demach politik, paske espas inivèsitè a, se sa ke l ye. Espas inivèsitè a, se yon espas de lit ke l ye tou, wè sa m di w non? Epi, pa rapò ak demach sa m te fè a, epi, se sa. Ok. Men. Kòman pwosesis lan te ye? Èske ou pa t jwenn difikilte bò kote Ayisyen parèy ou, oubyen bò kote moun ki gen a wè a inivèsite an? Kòman pwosesis lan te ye menm an gwo e an detay? Èske yo te resevwa ide a avèk bra ouvè oubyen èske yo te di w non, pa gen kesyon sa, nou p ap aksepte? Di w non, pa gen kesyon sa, nou p ap aksepte. Bon, à vrai dire, anndan inivèsite a, lè ke m te pote ide sa pa rapò avèk staff rektora inivèsite a, gen anpil moun ki te wè ide a non, ki te wè ide a bon, e gen moun tou ki te mete ide a an kesyon tou. Men mete an kesyon, se paske yo te bezwen bokou plis de detay, wè sa m di w non? Men pa konsekan, lè ke m montre nesesè, enpòtans li genyen, paske chak ane, ann Ayiti gen prè de 60 a 70 mil jèn ki fini klas filo yo, ok? Men anndan 60 a 70 mil jèn sa yo, Inivèsite Leta Ayisyen gen sèlman kapasite pou l resevwa mwens ke 3 pousan ladan yo. Pou yo vin etidye, donk yo p ap jwenn opòtinite tou pou yo travay tou. Egzakteman, egzakteman. Enben, inivèsite a gen sèlman, inivèsite Leta Ayisyen an jeneral gen kapasite pou l resevwa plizoumwen 3 pousan ladan yo. Epi rès sa yo, sa swa yo al etidye Repiblik Dominikani, kote ki al peye, e pa menm mwayen ki gen menm, paske pitit peyizan l konn vann bèf li pou l voye timoun al etidye. Al vann dlo nan lari, dekwa pou l fè edikasyon pitit li. Epi rès yo, yo chita nan lari a san pa fè anyen. Ok, sa vle di ke m te pati avèk agiman sa, ok, m te montre sa yo tou. Epi lè ke m te fin bay agiman sa yo, moun nan inivèsite yo te wè sa kòm yon trè bèl ide, e yo te deside akonpaye m tou. Egzakteman. Men lòt faz kesyon, se pa rapò avèk, antre nou nan kominote ayisyèn nan, te gen difikilte, wi, te gen difikilte, paske gen lòt jèn ki potko konprann ide a, ou konprann, gen lòt jèn ki te mete an kesyon ide a. Paske yo te mete an kesyon ide a, e pa pou di ke yo pa t vle ide a, non, men sepandan, yo te pè pou ke nou menm Ayisyen, pou ke gen mwens Ayisyen, paske yo te vle evite pou pa gen mwens Ayisyen k antre. Paske lòt pwosesis la ki te pwosesis pou Ayiti, se yon seleksyon te fè espesyalman pou etidyan ayisyen yo. E ki se yon pwosesis ki p ap fèt chak ane. Sa vle di ke ane sa yo kapab fè li, lòt ane yo kapab. Aprè 2 zan yo ka fè l, aprè 3 zan yo ka fè l. Pou jiska mentnan, kòm kounye a pa gen pwosesis pou Ayiti. Egzakteman. Donk nou pa konnen si l ap kontinye oubyen si l p ap kontinye, si yo tou retire l nèt oubyen si y ap retounen remete l ankò. Egzakteman. Donk n ap gade kòman sa ap ye. Egzakteman. Paske, sa w t ap di, Kaïcha, paske nòmalman, pwosesis pou Ayiti a se yon pwogram ke li ye. Se yon pwogram ke li ye, sa vle di ke ane sa ka gen, ane k ap vini ka pa gen. Men sepandan, pandan se tan w ap di sa, m konnen gen yon inivèsite ki se OFIS, chak ane, nòmalman, e li toujou ouvè pwosesis pou Ayiti an. Men pou li ouvè l, fò ke li konnen gen Ayisyen ki enterese ansanm avèk sa. Egzakteman, egzakteman. Donk yo fè, tankou yo konn mande moun ki anndan inivèsite an deja, donk èske ou konnen gen moun ki vle antre nan inivèsite an, donk pou voye non yo, pou yo voye imèl oubyen voye mesaj pou yo di ke èske yo enterese, si an ka ou yo pa jwenn, donk pwosesis lan, yo kanpe ansanm avè l. Donk, m ta renmen w di m kòman yon moun ki Ayiti oubyen kòman yon moun, il suffit ke w se Ayisyen, nenpòt kote w ye nan mond lan, kòman w ka fè pou w enskri nan pwosesis sa ke UNILA bay lan, kòman w ka fè pou w enskri, e ki pyès w ap bezwen lè w fin enskri, kisa bagay lan ye, èske se moun yo k achte tikè a ba ou pou w vini Brezil, èske lè w vin isi an, moun yo ba w bous pou w peye kay pou manje, kòman pwosesis lan ye an jeneral, paske gen anpil moun k ap renmen konnen e gen moun tou ki konnen tou ki poko pataje l ansanm avèk moun pa mank de enfòmasyon. Egzakteman, Nisha. A vrè di, pwosesis sa, w ap bezwen de dokiman tankou papye retro filo ou, fò gen dokiman sa yo. W ap bezwen tou fotokopi paspò ou, w ap bezwen ekstrè achiv ou tou, epi w ap bezwen tou yon papye ki pwouve ke ou pale espanyòl oumenm ki pwouve ke ou pale pòtigè. Men papye sa, fòk li pwouve ke ou gen 1 an kote ke ou t ap aprann lang sa, youn nan de lang sa yo, swa espanyòl ou pòtigè, sa vle di w ap bezwen yon sètifika ki pwouve ke ou gen 1 an pou pi piti nan lekòl lang, youn nan lang sa yo, kote ke ou metrize lang sa yo. Epi w ap bezwen tou, e m panse ke sa yo se primòdyal pou kapab, e pou kapab fè. Men èske pa bezwen relve de nòt e reto filo? Wi, egzakteman. E sa vle di ke mwen di sa, w ap bezwen relve de nòt reto avèk filo, w ap bezwen yon papye ki pwouve ke ou pale espanyòl oumenm pòtigè. Men èske kounye a an Ayiti genyen lekòl ki montre timoun yo pale pòtigè? Paske m te konnen nan epòk m te kite Ayiti te gen espanyòl. Espanyòl, anglè. Men espanyòl, anglè, fransè. Men kounye a èske genyen pou pòtigè? Bon, m panse ke genyen. M panse genyen paske le poukwa, se ke depi avan ke m te vin Brezil, te gen bò anbasad Brezil la, nan sant kiltirèl Brezil, Ayiti, te gen kou, te gen kou pòtigè. Sa vle di non? Sa vle di ke yon jèn ki Ayiti k ap gad videyo sa, m panse ke ka fè lesansyèl pou kapab kouri al la pou al enskri. Paske jiska prezan, m kwè kou sa toujou la tou. Ou konprann? Sa vle di ke lesansyèl w ap bezwen papye sa pou kapab enskri. Men pou pwosesis bous la menm, ou sipoze pwouve ke ou se yon moun ki gen vilnerabilite an ekonomi. Paske atansyon, yo kapab asepte enskripsyon, yo kapab seleksyone w kòm etidyan, men sepandan ou seleksyone avèk yon bous pou etidye. Sa vle di ke ou p ap peye inivèsite. Ok, ou p ap peye frè enskripsyon. Men sepandan kounye a, ou gen sipoze gen ti mwayen nan men w pou kapab viv, tankou pou peye kay, pou peye manje, e pou peye transpò tou. Pou peye bis, wi, transpò pou ale nan inivèsite. Egzakteman. Paske plizoumwen si yon jèn gen an mezi de kapasite ou kapab jwenn 6 a 650 reyal pa mwa nan men fanmi w, m panse ke ou kapab vin etidye la san okenn èd finansyè. Ou sa m di an? Men sepandan, pandan inivèsite a, gen lòt demach ki kapab fèt, ou kapab jwenn lòt ti pwojè, ou kapab enskri, sa kapab ede w tou, egzakteman. Pwojè ou ka jwenn, ki se 400 reyal ou yon bagay konsa, wi, yon bagay, egzakteman. Donk ki kapab ede w. Epi pi devan tou, ou kapab jwenn asistans finansyè pi devan tou, ou konprann? Paske sa rive, sa ka fèt tou, paske sa posib. Sa posib. Daprè ou menm, èske ou panse ke Ayisyen yo pwofite de opòtinite sa? Èske ou panse ke Ayisyen yo kontan inisyativ sa, sitou Ayisyen ki soti Ayiti, ki vini? Èske ou, nan ou menm, nan je pa w, èske ou wè ke yo kontan, yo santi yo nan po yo avèk opòtinite sa ke yo jwenn nan? Wi, paske m ap gade yo, m ap gad sou figi yo tou, m ap gad sou souri yo tou, m santi ke yo trè an jwa. Men m espere ke yo pwofite de espas la bokou plis, ou sa m di w lan. Paske espas la, se pa sèlman yon espas kote ke ou antre, w ap etidye, ou vin avèk yon kaye, plim, ou pran nòt, non. Donk, ou sipoze enpoze w nan espas la. Egzakteman, fè pase, paske se yon espas de kritik li ye tou. Yon kritik konstriktif, ou sa m di w lan. Se yon espas tou kote ke ou sipoze pwofite pou fè montre talan w. Ou sa m di w lan. Pa egzanp, se nan fè montre talan ki fè ke yon etidyan Ayiti, jodi a, li kapab vin nan inivèsite a, ou sa m di w lan. Sa vle di ke ide w yo tou, depi w gen yon bagay ki nan ide w, ou santi w ka brase l, ou santi l bèl, se pwojte li. Ou sa m di w lan, se sa. Se sa vle di ke ou sipoze pwofite de espas la le maximum ke ou kapab. Ou konprann, se sa. Men kilè enskripsyon an kòmanse, kilè li fini, e aprè lè w fin fè enskripsyon, èske yo voye yon imèl ba ou di yo aksepte e ou enskri, yo resevwa enskripsyon an? Kòman, lè w fin enskri, kisa yo di w pou fè? Èske yo ba w viza etidyan? Non. Tout sa? Pa egzanp, enskripsyon an kòmanse nan entèval me, jwen yo. Me, jwen, e enskripsyon toujou kòmanse nan entèval de tan sa yo. Ok. Ou sa m di w lan, imedyatman ou enskri, depi ke yo aksepte enskripsyon an, otomatikman y ap voye yon mesaj pou ou, di konsa ke enskripsyon aksepte. Ou konprann? Epi si pa egzanp gen kèk papye ke yo manke tou, y ap fè w konprann sa tou, ou konprann? Pa imèl, sa vle di fò moun nan ta toujou rete konekte ak imèl li pou si an ka ou. E lòt bagay ki enteresan tou, m panse ke li enpòtan, aktyèlman la pou timoun yo, pou moun ki ta enterese vini espesyalman, ki pa nan Brezil yo, pou yo kapab swiv de prè rezo sosyo yo, paske aktyèlman la gon staff etidyan nan inivèsite a, ki pran sa a kè anpil, kote ki yo trè kolaboratif. Nan sans sa, m panse ke etidyan sa yo, depi ke gen youn nan nou menm ki an kontak avèk nenpòt etidyan ki nan inivèsite a, espesyalman ou menm tou, m panse ke yo kapab mete w an konfyans, yo kapab aksepte, yo kapab akonpanye w de enskripsyon, paske inivèsite, etidyan yo trè aktif nan sans sa. Donk, mwen, pou konsèy pa m, mwen menm, sa m te ka di, tankou yon jèn k ap gade videyo an, ki enterese ke pou l vini Brezil, pou l vin etidye, donk, premyè bagay li ta sipoze fè, se pou lang lan, paske lang lan pa yon jwèt. Egzakteman. N ap aprann nan lang pa nou, nou Ayiti, kreyòl, fransè, li yon difikilte pou nou. Imajine w pou vin nan peyi, nan yon peyi etranje ki se pòtigè ki pa gen anyen a wè ak fransè, kreyòl, ou oblije aprann li, ou oblije mete l an pratik paske ou oblije fè seminè, ou oblije fè de deba nan klas lan, fò patisipe, fò patisipe nan klas lan, sa yo vo nòt. Donk, mwen menm, an jeneralman, patikilyèman, jan m te ka di l, yon etidyan oubyen yon moun, yon jèn ki vle rantre, donk, premye sa m t ap di l se kouri al pran lang lan. Al pran lang lan. E pa al pran lang lan nan yon konsèp ke ou al pran pou bon. Sa ka rive w enskri yo pa pran w. Wi, sa ka rive, sa ka rive. Men konnen ke sa w t aprann nan li ret nan krann tèt ou, li ka ede w demen si Dye ve. Paske w pa janm konnen, yon moun ki pale plizyè lang, li ka manje avè l. Egzakteman. E non sèlman lang lan tou, Laïssa, gon bagay ki enteresan tou, se ke se pa sèlman lang lan, paske pa bliye ou pral etidye nan yon peyi ki pa peyi w, nan yon lang ki pa lang ou, nan yon tanperati ki pa tanperati w, nan yon kilti ki pa kilti w. Sa vle di ke ou pral fè fas avèk yon chòk kiltirèl. Avèk yon lòt reyalite. Egzakteman, yon lòt reyalite. Men sepandan, mwen pa pè pou Ayisyen, paske m konnen Ayisyen yo, yo gen kapasite sa. Yo gen kapasite sa, yo kapab adapte yo. Nou kapab, nou kapab. Dayè, dayè, nou pwouve l deja nan espas la, nou pwouve l deja nan espas la. E egzanp, premye pwomosyon pwouve l deja, dezyèm pwomosyon pwouve l deja. Men konbyen pwomosyon ki gentan genyen deja? Konbyen gwoup premye gwoup ki gentan soti Ayiti deja pou vini Brezil, depi nan ki ane l kòmanse? Èske ou ka ba nou yon kantite etidyan an jeneral? Bon, e premye pwomosyon ayisyen ki sot Ayiti, ki vin Brezil espesyalman nan UNIL la, li kòmanse lane dènyè, lane dènyè. Konprann? Sa vle di ke ane sa, se dezyèm pwomosyon. Paske pwomosyon sa, paske rezilta premyè pwomosyon an fè ke yo kontinye avèk pwojè a. Egzakteman. Men èske ou ka ba nou yon total de konbyen etidyan? Bon, de premyè pwomosyon a dezyèm pwomosyon. Bon, premye pwomosyon an te gen yon afè de 25 etidyan konsa ki te seleksyone. Nan 25 sa. Men tout 25 la pa vini? Non, non, tout 25 la pa vini. Men nan dezyèm pwomosyon an, gen yon grann kantite. Li prè de 55 konsa ki seleksyone, ki ap viv deyò de Brezil, n ap pale deyò de Brezil, Repiblik Dominikèn, Ayiti, Chili. Paske pa bliye, se pa sèlman etidyan ki, se pa sèlman jèn ki Ayiti, sa kapab, ou kapab Chili, ou kapab Dominikàn, egzakteman, egzakteman. Il suffit ke w pwouve ke w se Ayisyen, donk w ap gen opòtinite an pou w enskri. Sa ka rive yo seleksyone w, sa ka rive yo pa seleksyone w. Epi papye yo mande w tou, ou pwouve ke w gen papye sa yo tou, epi w ap seleksyone. Egzakteman. Ok. Men lè timoun nan fin jwenn tout bagay, li enskri, yo aksepte l, e pou viza menm, paske l pa ka sot Ayiti pou l vin la. Non, e sa k pase ke avèk menm papye, avèk, yo rele sa kat daseptasyon an lang pòtigè a, an kreyòl yo rele sa lèt daseptasyon. Ebyen, lèt daseptasyon sa vle di ke imedyatman inivèsite a aksepte w, l ap voye yon lèt ba ou. Avèk lèt sa kounye a ou pral dèyè viza kounye a. Sepandan, gen lèt la ki ap di konsa ke èske sèlman seleksyone pou kapab vin etidye, gen seleksyon tou ki fèt avèk tout asistans finansyè. Pa egzanp, lè ke yo moute, lè ke inivèsite a voye papye ke ou seleksyone pou vin etidye a, lè sa w ap bezwen moute yon sipò finansyè nan anbasad Brezil ki Ayiti a, pou moute ke, egzakteman, egzakteman. Men èske viza gen yon minimòm de tan ladan l? Èske li renouvlab? Bon, m panse ke viza ba w, y ap ba w viza etidyan, imedyatman ke ou rive isi a nan Brezil, w ap fè demach pou kapab jwenn yon rezidans etidyan. Kounye a rezidans etidyan sa kounye a, li ap mande chak lè l fini pou al renouvle li nan polis federal. Ok, men avèk rezidans etidyan sa, donk ou pa ka travay. Nou pa ka travay avèk rezidans, nou pa ka travay, men sa vle di ke ou pa ka travay legalman. Ok, ou pa ka travay legal, donk ou avèk kat, avèk kanè siyen. Avèk kanè siyen, Men sa ka rive si gon moun pa w, li ka fè w al mete yon jou nan yon restoran pou l ba w ti kòb. Egzakteman, egzakteman. Ok, donk ki konsèy ou te ka bay yon jèn parèy nou ki poko vini nan fakilte an, ki konte fè sa, oubyen tou ki panse, ki pè tou, paske fò nou pa bliye sa, gen moun k ap pè reyalite an, gen moun ki te ka vle vini, men pa mank de lajan, paske tikè an chè, donk gen moun ki ta vle vini, ki p ap vle, gen moun ki pè reyalite an, tankou m ka di gen moun nan depi lè l leve, l leve a manman l a papa l, donk byen ke peyi nou pa ba nou anpil opòtinite, donk li prefere rete nan milye pa l lan, ke l fè fas ansanm avèk lavi an, ke l fè fas avèk lòt reyalite sa, ke lavi ba l chans, men li pè. Mwen sa yon de bagay. M ap di konsa ke lavi a, li se yon lekòl epi li se yon lit. Li se yon lekòl paske chak jou k pase, w aprann. W ap aprann. Epi se yon lit tou paske m panse ke ou menm k ap gade m la ou gon rèv. Men pa bliye pou reyalize rèv sa, fòk ou lite. E fòk ou lite anpil. Atansyon ka lite. Pandan w ap lite ou kapab tonbe, sa ka rive w tonbe. Men li enpòtan lè w tonbe a, ou pa ret atè a. Ou leve, ou repanse, ou rekonsantre pou w kapab reatake. Paske pa gen anyen ki fasil. Men m panse avèk detèminasyon, avèk fòs ke ou genyen pou kapab fè sa w bezwen fè a, w ap fè l. Paske nou tout ki la, nou kapasite ki ilimite. Nenpòt bagay ke w bezwen fè, w kapab fè l. Sa sèlman l ap mande pou kwè nan tèt ou, epi pou kwè nan rèv ou tou. Konprann? Epi l ap mande tou pou kapab travay pou sou sa ke w bezwen reyalize a. Paske nou menm ki la, ou menm ki la, mwen menm ki la, nou tout ki la, nou gen yon kapasite ki ilimite. Fòs sa, pa gen moun ki ka kenbe l. Men il sifi ke w kwè nan tèt ou, epi w travay sou sa w bezwen fè a, de tèl sòt ke w kapab reyalize li. Epi pa pè pran desizyon. Fòk ou pran desizyon, paske moun ki pran desizyon, se moun, se sa k defini w kòm moun. Ok. Enben, egal la, se. M te vle konplete tou, paske anpil fwa se nan moman, se nan moman feblès nou yo, se nan moman obstak sa yo tou, nou pral konnen ki moun nou ye. Nou pral konnen ki kantite fòs nou gen lakay nou, ki kantite kouraj nou gen lakay nou lè n ap wè m pa t vle fè sa, epi nou wè tan an pase, ploup, epi w di, waw, gade jan m fòt, m pa t janm panse si m te gen tout kalite sa, kouraj sa, pou sipòte moman sa yo, epi pi devan w ap vin fyè de ou, w ap di ke ou pa t regrèt ke ou te fè chwa sa. Donk, mwen m di Senyè a mèsi anpil. Donk, mwen se yon etidyan twazyèm ane administrasyon piblik. Donk, nou nan UNILA, se te yon ansyen, mwen menm mwen yon veteran. E sa, e pa bliye m ap di w mèsi tou, paske si jodi a m kab, bon, si jodi a m fòme nan UNILA, ou gen yon pati fondamantal ladan li, paske se ou menm ki te mete m okouran e gon inivèsite nan Brezil ki resevwa Ayisyen. M p ap janm bliye sa, ok? Mèsi, mèsi. Ok, donk se te yon plezi. Se te yon plezi pou m te gen Stepha ansanm avèk nou, ok? Pou l te pale nou enpe de eksperyans li, donk de pwojè an jeneral, paske se youn nan moun, oubyen mèt di se li menm ki prensipal ide an pwojè an, pou ke ou menm ki ap etidye kounye a avèk ou menm ki gen pou etidye nan tan a veni, ke se li menm ki te vini ansanm avèk pwojè an. A vrè di pou Ayiti, pou Ayiti. Pou Ayiti, ok? Donk, chak ane, timoun ki la deja yo, etidyan ki la deja yo, toujou òganize yon fèt, ok? Nèg sa al nan fèt sa, gade, li pot fèt sa sou do l. Donk, nan fen videyo a, w ap genyen pou wè videyo sa, ok? Videyo sa ke n ap poste, kote ki te gen manje, se te nan yon pisin yo te fè l, se te yon bèl eksperyans. Donk, m te pwofite, m t ale, m te byen enjoy mwen, ok? M te byen enjoy mwen nan fen videyo a. Tou, gade videyo a pou w ka wè nan fen videyo a, w ap wè ti moman sa ke nou te pase ansanm. Se te yon bèl moman nan fèt lan, kote ke nou prezante nou, mwen se ansyen, mwen se nouvo, men ki kou m pral fè, men ki kou m ap fè, men nan ki ane mwen ye. Donk, ou menm ki ap rantre, len ap ankouraje lòt, donk pou yo di l kòman bagay lan ye. Donk, se te yon plezi, se avèk yon bokit jwa pou m chita la, pou m vin fè nou konesans avèk pil pwojè sa yo, pil inivèsite sa yo ke nou menm nou pa t konnen oubyen nou konnen ke pa mank denfòmasyon, nou pa pibliye l avèk pèsòn moun. Donk, se te yon plezi avèk yon bokit jwa, jan m te di l lan, pou m vin chita pou m di nou sa. Paske li enpòtan nan mond ke n ap viv lan, evolye anpil, nou oblije aprann yon bagay met nan kran tèt nou. Pa aprann yon bagay pou mete l chita nan yon kwen. Pa aprann yon bagay paske w wè entèl ap aprann yon bagay, men aprann yon bagay paske w vle, paske tout bagay nan lavi an gen konsekans. Chak desizyon nou pran, li genyen konsekans li dèyè. Donk, se te zanmi pa nou Alisha. Donk, Stepha, ou vle di moun yo yon dènye mo pou nou ale? Bon, m ap di yo mèsi pou lenvitasyon, epi m ap di yo pa bliye, ann travay, ann travay sou rèv nou, ann travay sou potansyalite ke n genyen, de tèl sòt ke pou n kapab rive sa ke n bezwen fè. Paske jan m di deja, nou kapab, nou kapab, nou kapab. Ebyen ok, se te zanmi pa nou Alisha. N ap rewè nan yon pwochen videyo. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m pa konn sa w ap tann. E ou menm ki deja abòne, mwen di w mèsi. E n ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Ou te pale a? Hein? Ou te pale a? Hein, m ta danse.